Abòne m yo, zanmi m yo, kòman nou ye? Se Maji Blan Gratis ki antre lakay nou. Malgre m wè gen videyo, anpil moun rele m, yo ekri m, yo remèsye m pou travay la, men moun yo gade videyo a, men yo pa abòne vre. Moun yo pa abòne. M espere ou menm ki pral gade videyo sa, m envite w abòne, pataje l ba lòt moun pou nou ka agrandi chanèl la, pou nou ka ankouraje m fè plis videyo e pataje esperyans mwen genyen nan tèt mwen avèk nou. Jodi a mesye m yo, mwen pote yon ti videyo pou nou, men m konnen gen fi ki pral gade videyo sa, y ap tou konn sekrè a tou. Ase, bagay la se konsa l ye, se jèn kore jèn, granmoun kore granmoun, timoun kore granmoun, bebe kore bebe. La jodi a videyo nou pote pou ou a, zanmi m, gason m yo ki abòne, m oblije ap ri nan videyo a. E videyo a se pou gason ki renmen avèk yon fi, oudimwens yon nèg ki gen madanm ou lakay ou. Ou ta sispèk fi a ansent, men ou pa kwè timoun nan se pou ou, timoun ki nan vant li an. Videyo sa pou tout moun, kèlkeswa jèn gason. Ou wè m pa bezwen konn laj ou, ta gen yon fi ansent ou, fi a ta di ou ansent, ou menm ou met nan tèt ou ke li pa pou ou. Ou pa bezwen al depanse lajan nan al fè yo rele sesi pou ou pou 500 dola, 700 dola, 1000 dola, nan al achte medikaman pou yo fè yon bagay pou ou, pou yo wè si se pou ou li ye. Poutan, gen yon bagay senp ou te ka fè. Enben se kisa? W ap achte yon grenn sirèt. Grenn sirèt la, ou pral fè spò pandan 7 fwa nan maten. Ou pral fè spò, w ap kouri, kòmsi kouri, fè spò nan yon tèren m pa konnen, oubyen nan yon lari. Ou kouri, ou fè 7, pandan 7 jou. W ap mete grenn sirèt la anba bra w pandan w ap fè spò a. W ap chache yon ti twal, ou mare l anba bra w. Epi pandan 7 jou a, epi ou gen dwa, jou ou pral rankontre avèk fi a oubyen si e lakay ou li ye, ou pral nan boutik, ou pral di a cheri m anvi souse yon ti sirèt, ban m al achte yon ti sirèt. Epi grenn sirèt ki anba bra w la, se li menm ou pral dekachte ba li, sa vle di w ap achte menm koulè avèk sa ki nan men w lan, jis pou l pa sispèk anyen, epi w ap dekachte youn, ou mete nan bouch ou, oubyen sa ki te anba bra w la, ou t al fè spò a, epi w ap dekachte l, ou mete l nan bouch li. Depi l fin souse l, ou ta wè li vomi l, ou te l anvi vomi, konnen timoun nan pa pou ou. Men depi w wè l pa vomi l, timoun nan se pou ou. Ok, dakò. M espere nou kenbe sa nan tèt nou. M ap kite nimewo m nan deskripsyon an. M panse si nou manke yon bagay, n a rele m, n a kontakte m. Mèsi. Se te Bon Maji Gratis ki te pote videyo sa pou ou. Bye.